Chers amis, bonswa, kòman nou ye, kòman nou ye? M swete ke nou trè byen. Aprè kèlke mwa, m kwè ke nou pa resevwa yon videyo de sou chanèl la, donk an konsènan leson yo, leson debitan yo, nou konnen k ap bon pou nou. E se te yon pwoblèm de tan, e donk an ki fè ke Guilmy Maestro Hilaire pa t ansanm avèk nou. Donk fòk mwen di nou klèman, e nou tounen ansanm avèk leson yo pou ou. Ou pral gen posibilite pou anrichi konesans ou epi pou kontinye aprann ansanm avèk nou. E n ap kontinye sou menm lanse a, nou toujou la pou ou, nou p ap bliye w. E sa ka rive akoz de tan, akoz de sitiyasyon de lavi a, nou konn kòman bagay yo ye deja. E dèfwa nou anjandre plizyè branch, nou ka vin arive pa jwenn posibilite, e jan pou nou ta lage videyo pi souvan pou ou, pou avanse, e avèk mizik ou menm ki yon elèv debitan, pou jwenn posibilite pou avanse. Men mwen garanti w, donk, yon sèl bagay w ap gen pou fè, deja ou konnen l deja, pou ankouraje maestro a, ou sèlman konnen ke ou gen pou abòne ansanm avèk chanèl la, pa janm neglije fè sa. E a chak fwa ke ou abòne ansanm avèk chanèl la, sa vin devni fòs nou. E a chak fwa ou fè sa tou, ou ban nou kouraj pou nou fè rechèch plis pou ou, epi pou nou ka travay plis, pou nou pote e sa ki bon pou ou, epi pou avanse, epi pou amelyore teyori ou ansanm avèk pratik ou. Donk, an pa bliye, e nan jou, e fwa dènye yo, nou te fè anpil rale pou ou, nou te pale de l'enchaînement de do, mwen te eksplike w e tout sa ki karakterize l'enchaînement de do, e mwen te pale w osi de l'enchaînement de ré. Donk, nan videyo jodi a, e mes chers amis, m pral fè yon rapèl pou nou, donk mwen pral fè yon diferans pou nou antre l'enchaînement de do e l'enchaînement de ré, dakò? E m pral fè yon diferans pou ou nan videyo sa antre l'enchaînement de do e l'enchaînement de ré. Donk, e lojikman palan, l'enchaînement de do, li konstitiye de 7 nòt. M te pale nou sa nan yon premyè videyo deja, e nou pral wè sa ansanm. E sitou ou menm ki se yon elèv debitan, e souvan tou, e pa bliye leson yo se leson debitan yo ye, ou w ap toujou bezwen de posibilite pou e fè de dwatman pou amelyore dwèt ou. Nou toujou tande ap di do, re, mi, fa, sol, la, si, do. Ebyen se byen fasil. Pafwa lè w fè re, ou fè mi, ansanm avèk mwen, se do. Do ki se senkyèm kòd, twazyèm kaz, se do. Ou fè re. Re ki se katriyèm kòd lage, do, re, epi ou fè mi. Mi toujou katriyèm kòd, men se dezyèm kaz peze, dakò? Toujou katriyèm kòd, men se dezyèm kaz peze, isi. Konprann? Avèk le pouce, l'index, e le pouce, l'index, le majeur, avèk isi, avèk se dwa, ou fè do, re, mi, epi toujou pou fa, se toujou e katriyèm kòd, dakò? Men katriyèm kòd, e toujou avèk le majè, katriyèm kòd, twazyèm kaz. Ou fè do, re, ou fè mi, fa, nou wè? Toujou nan menm kòd la, m toujou sou katriyèm kòd lan la. Epi m fè mi, la m tou jwenn fa. Pa bliye, gen de nòt nan mizik lan ki pa dyeze. Ki de nòt sa yo? E se si ansanm avèk mi, dakò? Donk, rapidman, lè m t ap jwe sou mi, fò w wè nyans ki gen la, m fè do, m fè re, epi m fè mi. Rapidman, touswit aprè mi, mwen dwe jwenn fa. Èske w konprann? Poukisa? Paske m p ap ka di mi dyèz, donk, e m p ap ka di si dyèz tou, men m ap di mi bemòl e si bemòl. Ou menm ki se yon elèv apranti, ou menm k ap yon elèv debitan, e pa janm neglije fè sa. Ou menm ki vle aprann tou, w ap toujou jwenn bon videyo sou chanèl Guilmy Maestro Hilaire, e w ap toujou kontinye envite yon zanmi w ki vle avanse tou ansanm avèk ou e ki ta renmen jwe mizik san ke, san ezite, a lèd de YouTube, li pa pral peye yon katastwòf lajan pou l ta peye yon kote. Donk, avèk Guilmy Maestro Hilaire, men konnen ke. w ap avanse. E mwen w ap avanse, ou gon sèl bagay pou fè, se sèlman toujou kore chanèl la, toujou kite yon like nan chak videyo yo, epi pataje videyo yo pou yon bon zanmi w e jwenn kou yo osi, e kou online yo, epi pou nou avanse ansanm. Dakò, mezanmi? E se jan w di la, se do, re, mi, fa. Èske w wè la? Fa se toujou nan twazyèm kaz, nan twazyèm kaz. M toujou nan twazyèm kaz, katriyèm kòd fa. Kounye a m pral fè sòl, sòl, e ki ap se, m ap fè twazyèm kòd lage, wè, do, re, do, re, mi, fa, sòl, la. Konprann? Kounye a la, m oblije vin nan twazyèm kòd peze nan dezyèm kaz. M fè do, re, mi, fa, sòl, la, si, dezyèm kòd, si, dezyèm kòd lage, epi do ankò, toujou dezyèm kòd, premye kaz, peze. Wè? Do, re, mi, fa, sòl, la, la, si, dezyèm kòd, lage, si, do, epi do toujou dezyèm kòd, premye kaz peze. Epi si m vin kenbe nòt la konplè, m vin gen nòt la konsa, ki se do natirèl majè, dakò? Nou ansanm avèk mwen? Kounye a la, m vin gen nòt la ki konplè, ki se le do naturel majeur. Men pa bliye m te di nou do natirèl majè, an swa, li konpoze de sèt nòt. E les sept notes de do naturel majeur ki se do, re, mi, fa, sòl, la epi si. Men pa bliye m te di nou ankò, kòm yon rapèl, de do a do se yon oktav, dakò? Se yon oktav de 8 degre, w ap jwenn, pa egzanp, sou sot de do an do ke w ap jwe. Kisa sa vle di? Pa egzanp, w ap jwe la an do, isi, sa w an do la tou, sa w an do tou. Isi, la, ou gen yon espas e de oktav, e a chak yon espas isi ki nan ou ap jwe nan yon oktav, epi ou kite oktav sa w al nan lòt oktav. Kounye a la, ou jwenn yon lòt espas toujou, ki se yon espas ki gen dwa de 2 degre, de 3 degre, e depan, epi nan menm oktav sa, epi ou vin jwenn yon lòt do la toujou, yon do natirèl majè. Sa vle di la ou vin konn tablati gita. Nou wè nou vin nan, nou wè, do, epi do, epi do. Èske nou konprann mwen? Sa vle di se sa ki lè w ap jwe, e lè w konn tablati gita, e sa pèmèt ou amelyore sa w ap fè a pi byen, ou konprann, san tatonman, epi sa vin pèmèt ou tou gen yon estabilite nan sa w ap fè a pi byen, mes chers amis. Donk se konsa, nou pral fè yon diferans pou ou antre l'enchaînement de do, menm jan m te di w la nan videyo a, e l'enchaînement de ré. L'enchaînement de do, li konpoze de 7 nòt. Se do, m te di n sa deja, nou gen re, epi mi, fa, epi sòl, w ap gen la, epi w ap gen si, epi w gen do. Dakò? Se 7 nòt sa yo ki konpoze l'enchaînement de do konplètman. Men kisa ki genyen? Anndan 7 nòt sa yo, w ap jwenn 5 natirèl majè e ou pral jwenn 2 natirèl minè. Jiska mentnan, m swete nou byen metrize e byen tande sa m ap di la. W ap jwenn 2 natirèl majè, w ap jwenn 5 natirèl majè, je m'excuse, 5 natirèl majè e 2 natirèl minè. Ki 5 natirèl majè yo? 5 natirèl majè yo, se do, se fa, se premye degre a ki se do, fa, e katriyèm degre a ki se fa, sa fè 2, epi w ap jwenn sòl ki se senkyèm degre a, senkyèm degre de do, oubyen la quinte de do, dakò? Sòl, sa fè, nou di do, nou gen fa, sa fè 2, 2 natirèl majè, nou gen sòl, sa fè 3, epi kisa w pral gen ankò? W ap vin gen si, sa fè 4, epi ou gen mi, sa fè 5, epi ou gen la minè, epi ou gen re minè. Les deux relatifs principal de do naturel majeur, dakò? De relatif prensipal de do natirèl majè se le la minè e re minè. Dakò, mes chers amis? Depi w ap jwe an do natirèl majè, toujou konnen ke, swa pa egzanp ou ka ap jwe yon ti konpa 1 4 5, men toujou konnen ke relatif prensipal ou se la minè e re minè. Men toujou konnen ke l'enchaînement de do li konpoze de 7 nòt avèk 5 natirèl majè e 2 natirèl minè. Les deux naturels mineurs représentent e relatif prensipal de gam natirèl majè a. E toujou kenbe sa, sou nenpòt gam natirèl majè ke w ap jwe, relatif ou, les deux relatifs w ap toujou genyen, l ap toujou sizyèm degre a e dezyèm degre a. Jiska mentnan nou klè ansanm avèk mwen, nou pral wè ke, donk théoriquement parlant, mwen di sa, e nou pral gade sa si n ap dekouvri l an pratik vre. Tande sa m di an, donk sou nenpòt gam natirèl majè ke w ap jwe, relatif ou yo ap toujou sizyèm degre a e dezyèm degre a. Nou pral swiv sa. Tankou nou gen do natirèl majè, ki se premye degre, ou gen fa, ki se katriyèm degre, ou gen sòl, ki se la quinte de do, ou senkyèm degre, ki se senkyèm degre a, dakò, la quinte de do. Epi kisa w vin gen ankò? Ou vin gen re, ki se dezyèm degre a, epi ou gen la, ki se sizyèm degre a, epi ou gen mi, ki se twazyèm degre a. Nou wè sa k vin gen? Sa vle di, e rapidman lè w ap jwe sou do, tout relatif, lè w ap jwe yon mizik sou yon gam natirèl majè, relatif ou yo ap sizyèm degre a. Kit ou t ap jwe an re, relatif ou se toujou pral menm jan, se menm bagay la, se sizyèm degre e dezyèm degre. Premye relatif prensipal, sizyèm degre, dezyèm relatif prensipal, premye relatif prensipal, sizyèm degre, dezyèm relatif prensipal, dezyèm degre. Sa vle di m ap jwe an do, relatif mwen se la minè, epi dezyèm relatif mwen se re minè. Ok? Se konsa, mes chers amis. Donk, kounya, rapidman, n ap pase nan diferans entre la gamme de do et ré. Dakò? Do et ré. Donk, lè m ap jwe an do natirèl majè e lè m ap jwe an re natirèl majè, mwen sou yon gam, e chak se yon gam diferan. Donk, an do, e pou m rive an re, mwen gen yon nòt dominant pou m pase pa li. Mwen gen yon nòt dominant, gen yon kafou pou m pase lè m ap jwe an do natirèl majè, pou mwen rantre an re natirèl majè, mwen gen yon kafou pou m pase pa li. Ou mwen gen yon pon pou m pase pa li. Le pont, c'est la note dominante qui se trouve à l'octave ici. Ou va jwenn do. Ici, ça c'est le do dièse ou le ré bémol qui se trouve à l'octave, mes chers amis. E mwen te eksplike nou sa nan yon videyo deja, men m ap jis fè yon rapèl. Ici, ça c'est do dièse ou le ré bémol qui se trouve à l'octave. Se yon nòt dominant ki egziste entre l'enchaînement de do et l'enchaînement de ré. Ankò, l'enchaînement de do, li gen pou relatif la minè e ré minè, et l'enchaînement de ré ici. Voilà la différence. L'enchaînement de ré, li gen pou relatif si minè, si minè, isi w ap jwe an ré, isi ou la ou do, la w ap jwe an ré. Li gen pou relatif le si minè, wè. Epi ou pran rale gam natirèl majè a. Li gen pou relatif si minè e fa minè. Se si minè. Se si minè e mi minè. E pa fa minè non, se si minè e mi minè. Ok? Epi ou fè senkyèm degre a ou kent de re, ki se le la majè. Ok? Oubyen fè, epi ou tounen sou do. Ok? Donk, se toujou, pa gen twò gran diferans. Sèlman, modifikasyon ki vin genyen, se sèlman relatif yo ki chanje. L'enchaînement de do, li konpoze de 7 nòt, e osi ke l'enchaînement de ré, li konpoze de 7 nòt osi. Men, l'enchaînement de do gen pou relatif la minè e ré minè, ki diferaman de l'enchaînement de ré. L'enchaînement de ré, les deux relatifs principaux, c'est le si mineur et le mi mineur. Men, toujou, menm jan, menm teyorikman palan, menm sa m te di nou pou la gamme de ré, se menm sa ki egziste pou la gamme de do. Poukisa? W ap toujou gen relatif lan, w ap toujou gen les deux relatifs k ap sizyèm degre e dezyèm degre. Nou pral wè si e vre. Nou gen la do, do dyèz, epi re. Epi, donk, pa egzanp, n ap di, n ap kontwole de do a re, n ap wè ke sa ki sizyèm degre a e dezyèm degre. Tankou, ou gen re, re, wè, re, swiv byen avèk mwen, mi. Sa vle di, wè, mi gentan youn nan relatif ki fè pati de la gamme de do naturel majeur. Sa vle di, mi se dezyèm relatif prensipal de la gamme naturelle majeure. Nou pral wè sa k sizyèm degre a. Nou gen re, mi, fa, sòl, la, si. One, re, mi, fa, sòl, la, epi si. Nou wè ke se si ki se sizyèm degre de la gamme de ré naturel majeur. Dakò, mes chers amis? Ebyen, donk, si minè, c'est la première relatif en principal de la gamme de ré naturel majeur, et deuxième relatif principal, ou pral jwenn k ap konbine ansanm avèk li, c'est le mi mineur, ici le si mineur et le mi mineur, epi avèk la quinte de ré, ki se le la naturel majeur. Epi se tou sa, pa egzanp, si w ap jwe yon mizik sou re, ou bezwen konnen, ou konprann, pou w pase pasaj yo konplèman. Pa bliye, la gamme de ré, li konpoze de 7 nòt osi, ki se re, mi, fa, sòl, la, epi si. Ou konprann? Re, mi, fa, sòl, la, epi si. Si w ajoute re ankò, de même pour l'enchaînement de do, kounye a la ou pral nan ka pou pale de yon oktav. Ou konprann? C'est la nuance qu'il y en a avec, c'est la différence aussi qui existe entre l'enchaînement de do et l'enchaînement de ré, mes chers amis. Et pour terminer, avec, entre l'enchaînement de do et l'enchaînement de ré, pa bliye ke pou pase de do a re, toujou konnen ke gen yon nòt dominant ki egziste a loktav. Toujou gen yon nòt dominant entre l'enchaînement de do et entre la gamme de do et la gamme de ré, gen yon nòt dominant ki toujou egziste yon kafou pou pase. La note dominante, c'est le ré bémol qui se trouve à l'octave comme une note altérée. Ici, do, do dièse, epi ré. Ici, voici la note dominante. Si m ap jwe an ré, si m just bémolize, la m pran ré bémol ou do dièse. Je me suis fait bien clair jusqu'à maintenant. Ré bémol ou do dièse. Mes chers amis, se sa yo ou bezwen konnen, se tout jan notifikasyon sa yo w ap gen pou jwenn sou chanèl ki menm Maestro Hilaire a, e nou retounen an plèn fòm pou ou, malgre tan an te vrèman konplike, men m garanti w ke sèt fwa si nou p ap rate w. Toujou envite yon bon konpatriyòt ou pou l avanse ansanm avèk ou. Toujou kite yon like nan videyo yo e kontinye pataje yo. Fòk mwen di w klè, jeneralman palan, mes chers amis, nou toujou tande y ap di mizik la li konpoze de 7 nòt do, re, mi, fa, sòl, la, si. Vrèman se do, re, mi, fa, sòl, la, si vre. Men ankò, odela de do, re, mi, fa, sòl, la, si, nou gen 5 nòt altere ki fè pati mizik la toujou. Les 5 nòt altere ki se le do dièse, Swiv byen avèk mwen, le do dièse, le ré dièse, pa bliye mi pa dyeze, m di nou sa deja, si pa dyeze se le do dièse, le ré dièse, e le fa dièse, sa fè 3, e le la dièse, dakò, e sòl dièse, sa fè 5. Sa vle di w ap jwenn 5 nòt altere plis 7 natirèl, enben sa vin fè 12 nòt. Ou konprann? Jeneralman palan, mizik lan li konpoze de 12 nòt, mes chers amis, dakò? Les 5 naturels, epi e les 5 nòt altere qui se trouvent à l'octave, ou les 5 notes dominantes ki se le do dièse, ré dièse, epi fa dièse, sòl dièse e la dièse, mes chers amis. E se tout jan bon enfòmasyon sa yo w ap gen pou w jwenn sou chanèl Guilmy Maestro Hilaire a. Pa janm neglije abòne e toujou envite yon bon zanmi w abòne ansanm avèk ou. N ap vini touswit byento avèk yon lòt videyo. Nan pwochèn videyo a, n ap abòde l'enchaînement de mi ansanm avèk ou. Epi pou nou kontinye travay la ansanm. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou yon pi bèl videyo.